Bonjou tout moun! Aprè ke nou fin aprann kisa yon kansè ye, kounya mwen pral fè yon ti pale nou de kansè nan tete. Kansè nan tete se dezyèm kansè ke nou rankontre plis nan mond lan kay fanm yo. E medam ki nan peyi ki pa twò devlope yo, yo gen 50 pousan mwens chans ke fi ki nan peyi devlope yo pou dekouvri kansè nan tete a atan e jwenn bon jan tretman. Men kèk faktè ki ka ogmante risk pou fè fi a gen kansè nan tete. Premye an se modifikasyon oubyen chanjman ki ka fèt pa aksidan nan kèk jèn kay moun nan. Kòmsi ADN nan gen yon erè ki fèt ladan l, li andomaje nan ka sa. Dezyèm nan se istwa fanmi an. Si manman an oubyen sè pa egzanp te gen kansè. Genyen laj. Yon fanm ki gen plis ke 50 an, li gen plis risk pou li devlope yon kansè nan tete ke yon fanm ki pi jèn. Men, sa pa vle di ke yon fanm ki gen mwens ke 50 an pa ka fè kansè nan tete. Yon lòt ankò se òmòn yo. Kisa òmòn yo ye? Òmòn yo se de seri de sibstans ke kèk glann nan kò nou pwodui pou kò a ka fonksyone pi byen. Nan ka kansè tete a, se yon òmòn ki rele estwojèn ki lè li deregle ki ka ogmante risk pou fi a fè kansè nan tete. Lè sa a, plis fi a ekspoze pandan pi lontan a estwojèn sa, se plis risk lan elve. Pa egzanp, si tifi a fòme bonè, avan 12 an, si fi a rete ta, aprè 50 an, si fi a li ansent aprè 30 an, e si fi a lè li fin rete, li ap pran yon tretman ki abaz òmòn pandan anpil tan.